Salut, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa depann nan kilè w ap gade videyo sa, yon gran kout chapo ba pou ou, espesyalman ou menm k ap viv nan Chili. Jounen jodi a m pote yon ti videyo pou ou, ki se kòman pou ranpli fòmilè a pou retire 10 pousan AFP ou a. Si toutfwa ou menm ou ta genyen, kòman pou ranpli fòmilè sa pou retire l. Pou fè sa, w ap bezwen itilize yon navigatè ki se Google Chrome oubyen Google. W ap ekri tip AFP ou genyen an. Pa bliye nan Chili genyen plizyè tip AFP, gen AFP Modelo, Plan Vital, Prioridad, etc. Kòm mwen menm se nan Plan Vital m ye, mwen lokalize videyo sa sou Plan Vital. Ok, w ap ekri Plan Vital, Plan Vital punto cl. Imedyatman ou fin peze planvital punto cl, w ap peze sou li. Lè w fin peze sou li, epi w ap peze solicitar retiro único de fondos. Oubyen w ap wè l make ingreso para solicitar tu 10% de AFP, ingresar aquí. Ou kapab wè l prezante ou nan manyè sa. Epi w ap peze solicitar oubyen ingresar aquí. M byen di nou, l kapab prezante nou paj la nan yon lòt manyè diferan, l make ingresar aquí. Ok, li enpòtan pou n li. Vwala, l prezante nou yon paj la. N ap fè yon ti li pou ou. M swete nou de nan nenpòt pagina Chili nou, pagina web Chili nou antre, n ap wè l gen CL ladan l. Epi toujou li avan n reyaji oubyen avan n antre datos pèsonèl ou oubyen enfòmasyon pèsonèl ou. La yo di nou solicitud de retiro único de fondo. Completo estos sencillos pasos para revisar tu solicitud de retiro único de fondos del 10% de tus ahorros previsionales. La yo di completa tus datos. Ranpli enfòmasyon ou. Kisa yo di nou la? Premyèman an, nou wè yo make con mi RUT. M pran san m pou m esplike nou, pou n ka byen konprann sa m ap di a. Premyèman, yo di m con mi RUT, si ou menm ou gen idantite, oubyen ou gen yon kat idantite chilena, sa yo rele cédula oubyen kanè a, w ap ka fè l avèk RUT ou epi nimewo seri ou. Jan w ap gade jan yo ban nou paj la la. Dezyèmman, yo di w con mi NIF, si ou menm ou se yon paspò w genyen, ou ka fè l san cédula. Kote w wè l make sin cédula de identidad. W ap peze sou li. Vwala, l ap mande w antre nimewo NIF ou. Epi clave acceso. Si w pa gen clave acceso a, w ap peze ti kote wouj sa w wè make aquí a, epi w ap solisite clave a. Vwala, mwen menm se avèk RUT mwen m ap fè l. Mwen te gentan fè tramite m lan tou, m ap ban nou enfòmasyon yo paso a paso. Vwala, mwen menm gen cédula identidad, m ap fè l avèk opsyon k make con mi RUT. Ok, m peze nan opsyon sa k make con mi RUT. Vwala, epi m ap antre nimewo RUT mwen. Pa bliye nimewo RUT la, defwa l kòmanse pa 25, 18, epi 26, etc. M pa konn nimewo RUT ou, mwen m ap antre yon RUT. Se enfòmasyon an m ap bay, m ap antre yon fo datos, m p ap bay verite a paske m pa vle moun pran enfòmasyon m yo pèsonèlman. Ok, m mete 26 433, epi m mete 223, epi m mete yon 7. Y ap di m RUT sa, bon, vwala RUT la genlè bon. Epi RUT inválido. Vwala yo di m RUT la inválido. Yo di m antre nimewo seri a. Nimewo seri a li menm, li genyen 9 chif. Souvan l kòmanse pa 619, jan yo mete l la, 601 oubyen 602. Pou ou menm ki ayisyen, m byen kwè l ka kòmanse pa 600, 602, 601. La sèl choz li gen 9 chif, w ap wè l adwat fè yon ti pi wo kote ou wè nimewo loto a ye a, anfas prenon an m kwè li ye nan nivo sa li ye. Gade adwat w ap wè ti sa t make nimewo seri oubyen numero documento nan kanè a. Epi w ap antre 9 chif la, mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Imedyatman ou fin fè sa, y ap ba ou yon dezyèm paj. Nan dezyèm paj yo ba ou a, premyeman w ap wè l make nombres, apellido paterno, gade kisa t anvan, pa dèfwa yo konn chanje non an nan prenon an, gade nan kanè w la pou pa fè erè. Apellido materno, m pa konn si ou menm ou te genyen l, men m pa kwè yon Ayisyen gen apellido manman yo. 3 apellido. 2 apellido epi yon nombre. M pa kwè anpil Ayisyen genyen l. Epi yo mande, la yo make dirección opcional, región, comuna, celular, confirmar celular, email, confirmar email. Ebyen, pou antre direksyon an, w ap bezwen seleksyone an premyèman pati ou wè t make rejyon an. Nan rejyon Chili a, gen 12 rejyon si m pa twonpe m. Gen Metwopolitèn, mwen gen Libertador O'Higgins. Kòm mwen menm m ap viv nan Libertador O'Higgins lan, m ap seleksyone Sexta Región. Región. Pa bliye gen plizyè tip de rejyon, gen séptima, epi gen octava, epi gen plizyè tip de rejyon. Ou menm w ap seleksyone rejyon w lan. Imedyatman ou fin seleksyone rejyon an, epi w ap antre komin ou an, epi w ap antre adrès ou a kote make direksyon nan, epi w ap antre nimewo telefòn ou, w ap konfime nimewo telefòn ou an, w ap ekri imèl ou, ou konfime imèl la. Apre y ap ba ou yon ti flèch anba ou seleksyone l epi w confirmar datos. W ap wè l parèt an wouj, ou peze confirmar datos. Imedyatman ou fin peze ti opsyon sa t make confirmar datos la, sa w wè an gri a la, l ap vin parèt an wouj. Y ap ouvè yon twazyèm paj ba ou. Ya, lè w fin peze ti flèch wouj sa, epi y ap di w confirmar datos sa. E ti flèch sa m t ap di nou an, ti kare wouj sa w ap seleksyone l, epi w ap peze confirmar datos. Marca aquí si tienes una deuda por pensión alimentos. Sa pa nesesè pou w ta seleksyone l. W ap seleksyone sa sèlman. Ti kare wouj sa w ap gade la. Sa t make conozco y acepto que el monto de retiro tendrá un impacto negativo en el monto de mi pensión. Ou fin seleksyone l epi w peze confirmar datos. Imedyatman ou fin peze confirmar datos, y ap al ba ou yon twazyèm paj la ki make solicitud de retiro único, y ap mande w montan ou vle retire a. Pa bliye montan sa a gen montan enferyè, ki se inferior, ki se, epi yon dezyèm montan ki se monto máximo. Monto máximo a, la w ap wè l make si li tou seleksyone, epi make quiero retirar el monto máximo. M seleksyone l. Atansyon, m tande yon rimè t ap kouri, men m pa konn si se yon verite. Yo di si w seleksyone 10 pousan an, se 10 pousan nan sa w ap pran an, kantite w genyen y ap ba ou. Nan sa yo t ap ba ou a, y ap ba ou. W ap di sí quiero retirar el monto máximo. Imedyatman ou fin fè sa, epi w ap peze confirmar la. Imedyatman ou fin fè sa, ou seleksyone tout bagay, w ap kontinye. Epi nan twazyèm ti pati sa yo ba ou la, yo ba ou Banco Estado. Sa se kote ou ta renmen resevwa kòb ou a. Yo di m selecciona tipo de cuenta, yo tou ba ou l sou cuenta RUT. Si ou menm ou pa bezwen sou cuenta RUT, w ap peze ti flèch sa, w ap seleksyone si de cuenta ahorro, Oubyen si te cuenta, si te yon lòt kont bankè, eksetera. Si te efectivo, ou ka aprann pa Servipag, oubyen Sencillo, eksetera. Yo mete nimewo cuenta LUT ou a la, epi yo di w konfime nimewo kont ou a. Lè w fin konfime nimewo kont ou an la, yo di w Autorizo a AFP Plan Vital a validar los datos indicados en el presente formulario para comprobar la autenticidad y verificacidad de los mismos. Estoy en conocimiento de que los datos, w ap seleksyone de ti pa kare sa yo, epi w ap peze confirmar oubyen kontinye. Imedyatman w fin peze sa, y ap di w listo, tu solicitud de retiro único de fondos ha sido ingresado con éxito. Yo di w li listo, kòrèk. Solicitud ou a engrese oubyen fèt avèk siksè. Epi vwala, yo pral voye yon ti nimewo oubyen yon mesaj pa SMS sou nimewo telefòn ou an. Lè yo fin voye mesaj sa a ba ou, y ap voye menm nimewo sa a, ou wè nimewo folio sa a, y ap voye l ba ou ankò. Ou kapab peze volver a Plan Vital oubyen w retounen nèt. Vwala se ti videyo sa a m te pote pou nou. Si n te renmen ti videyo sa a, mwen swete w like li, pataje l ak yon zanmi w, epi envite yon zanmi w abòne ansanm ak chanèl la. N ap tounen nan pwochèn videyo. Babay.